Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Mwen fè videyo sa, se paske m konnen gen anpil moun k ap soufri de maladi sik. Gen anpil moun k ap soufri avèk maladi sa. Men mwen fè videyo sa, se pou m kapab ede lòt moun. Paske manman m fè maladi sik lan tou li menm. Ok, men mwen fèy sa li tèlman bon pou manman m. Lè manman m fin bwè fèy sa, li desann sik li plat. Menm lè l te moute nan yon nivo, li desann sik la nan yon nivo ki nòmal. E m oblije, m di bon, antanke Ayisyen, m pa ka konn yon remèd bon konsa pou m pa pataje l ansanm avèk lòt moun, pou m kapab ede lòt moun k ap soufri avèk yon maladi sik. Ou menm ki renmen videyo sa, pataje l ba yon moun ki fè sik. Fèy sa n ap gade sou ekran an rele 3 zòm fò. Sa vle di gen moun la ki gentan konnen l, moun k ap gade videyo sa, yo gentan wè l, Fèy sa rele 3 zòm fò. Depi w sèlman pran l ou bouyi l, ou bwè l. Si sik ou ba ou pa bezwen bwè l. Men depi sik ou egzajere ou mèt bwè l, fè m konfyans, kontwole sik ou, w ap wè sik ou desann plat plat. L ap desann nan nivo nòmal, li p ap desann plat pou l ba w pwoblèm non, men l ap desann nan yon nivo ki nòmal. Mezanmi, vin remèsye m anba videyo sa, pataje l ba yon moun ou konnen k fè sik.